Bonjou, bonswa, sa depan a lè w ap gade show sa. Vava Show antre lakay ou yon lòt fwa. Nou deja konnen objektif show sa se valorize kilti ayisyèn e tout sa ki gen rapò avèk sosyal. Si ke ou se yon atis, chantè, dansè, komedyen, plato sa gran ouvè pou ou. Ou te mèt kontakte nou pa yon kòmantè anba show sa, n ap antre an kontak avè w e n ap mete w sou plato a pou kapab pale avèk piblik Vava Show pou pote sa w gen nan koudjay ou pou yo. Si w se yon bizisman, ou se yon fanm dafè, òm dafè, Vava Show ouvè pou ou. Plato an li la pou ou, vin pataje eksperyans ou avèk nou. Anpil moun ki nan menm domèn avè w ta renmen kontinye avèk pwòp konsèy ou. Ebyen, se pati pou yon lòt show. Nan show presedan an, nou te fè yon bèl deba. Sijè an se te gason pa ka satisfè madanm yo. Anpil moun te kontan sijè sa e l te fè wout li. Mèsi a nou tout ki te pataje, ki te kòmante, ki te like. Se akoz de sipò ki fè nou retounen yon lòt fwa ankò. Jodi a nou pral enjoy ansanm, ou te mèt ret branche, n pral pran yon koute poz, n ap tounen ak yon sijè k trè cho. À tout à l'heure. Je la désire toutes les nuits. M pa konn sa m ta bay pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine m, domine m, domine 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 m. Li pa gen feeling pou gason. Li pa gen feeling pou gason. Nou retounen aprè poz lan. Nou pral pale de sodomi jodi an. Anpil moun konnen kisa ki sodomi. Genyen tou ki pa konnen l sou non sa a. Ebyen, mwen pral di nou sa ki sodomi. Sodomi se sa nou rele sèks anal lan. Penetrasyon yo fè nan twou dèyè yan. Se li k rele sodomi. Anpil moun wè l kòm yon bagay ki sal. Sa k fè sa? Se paske genyen risk lè ke w ap fè l, ou ka jwenn avèk matyè fekal. Men k pa fin twò gwo pwoblèm si ke ou fè yon twalèt entim aprè. Èske l se yon bon pratik ou pa? Wi, non. Pou mwen menm, li pa yon bon pratik paske m p ap fè l. Men, pou moun ki ap fè l yo, li pa yon move pratik. E sesi yo gen kont rezon yo paske l pa yon move pratik vrèman. Li plen dousè ladan l. Sitou, pi gwo nè nou genyen an, se nan twou dèyè a li pase. Se yon bastyon dousè twou dèyè a ye. Ha, moun k ap pratike l yo, fi kou gason, yo gen kont rezon yo lè yo di nou yo jwenn anpil dousè, anpil jwisans ladan l. Li genyen l vrèman. Gwo nè sa li sansib anpil. Men konsa tou, li danjre. Èske nou konn wè lè nou al lopital, enfimyè lan toujou pran le swen pou l ba nou piki nan zòn anlè dèryè an ki se supero externe nan? Li toujou pran prekosyon pou l pa menm rive pi ba. Se paske gwo nè la li sansib anpil. Si l ta ba nou piki andedan twou dèyè an, nou riske enfim pou tout vi nou. Sa ve di, li pa yon move pratik. Men tou, kèlkeswa sa ou pran plezi ladan l, li gen yon risk, nèspa? M ka pataje kèlke risk avèk nou. Nou konnen deja Anis lan, twou bouda, li pa fèt pou l resevwa peni an. Lè ke l ap resevwa peni de tanzantan, Nou genyen gwo nè la, ki se sphincter, ki pèmèt twou bouda a pou li fèmen ouvè an. Lè gen twòp presyon ki fèt sou li, li vin dilate. L ap dilate. Sa vle di pran anpil prekosyon mezanmi pou nou pa fè twòp presyon nan twou bouda a pou nou kapab pwoteje sphincter lan. E lòt risk ki genyen tou, mwen konnen lè ke nou nan moman de plezi, dèfwa nou pa pran le tan pou nou pwoteje tèt nou. Men fòk nou fè l, nou oblije fè l. Rezon an, lè nou fè penetrasyon an san pwotèj, kras twalèt konn rete sou tèt kòk la. E lè ke l rete ladan l, li kapab ba nou yon enfeksyon bakteryèl kòm IST. Wi n ap chache plezi, wi n ap dekouvri, men fòk nou pwoteje tèt nou tou, paske sante nou trè trè enpòtan. Si tout fwa nou 2 patenè nou deside fè eksperyans la ansanm, silteplè, piga youn nan nou ap fòse lòt la si l pa deside. Pi gwo preparasyon nou kapab fè pou avanti sa, pou dekouvèt sa, se genyen fè, se pran desizyon an a 2. Lè ke nou tou lè 2 tonbe dakò, eksperyans lan ap pase pi byen. Mezanmi, lè nou deside pou nou antre nan sèks anal, lè nou pral fè penetrasyon nan twou bouda, mezanmi, silteplè, librifye anis lan. Se yon rapò ki trè trè douloure. Pa kontante nou de krache sèlman. Pa kontante nou de pomad vazlin, de lwil sèlman. E gen anpil lwil ki trè danjre. Si nou pran yon enfeksyon nan twou dèyè nou, n ap soufri anpil. Genyen de sibstans yo fè pou sa. Kòm yon jèl ki rele idrosolib avèk ipoalèjenik. Nou kapab itilize jèl sa yo. Lè nou ap itilize l, sila ki gen mwayen yo kapab achte yon plòg anal pou yo byen librifye anis lan. Men nou menm ki pa genyen ase de mwayen pou n achte yon plòg anal, nou kapab itilize dwèt nou. Nou pran jèl la, nou pase l nan anis lan byen pase, nou itilize yon dwa pou nou byen penetre l, pou nou kapab fè anis lan trè prè pou l resevwa penetrasyon an. Mwen genyen kèk jèn parèy mwen ki fè eksperyans sèks anal lan, lè m mande yo kòman yo twouve eksperyans lan. Yo di m a chak fwa ke yo fin fè l avèk patenè fi yo, yo toujou mande yo kòman eksperyans lan te ye. Medam yo toujou di yo se te sipè eksitan. Se te ekstraòdinè. Men yo menm, mesye yo, yo di m, yo pa wè l jan ke medam yo di l lan. Yo pran feeling certes, men il paraît que medam yo plis pran feeling ladan l. Yo gen kontrezon yo vrèman, paske se medam yo ki ap resevwa plezi lan. Pa bliye m te di nou, gwo nè lan ki pase nan anis lan, ki se bastyon dousè plezi an, se medam yo k ap jwenn va e vyen an ladan l, se yo efektivman k ap plis retwouve yo nan sèks lan, nan moman dekouvèt eksperyans sa. Men medam sa nou ka fè tou, etandone mesye yo toujou di nou yo pa retwouve yo menm jan, nou gen divès fason nou kapab satisfè mari nou, nou kapab satisfè nèg nou. Se pa sèlman twou dèyè avèk vajen k kapab satisfè patenè w. Gen diferant fason ou kapab satisfè nèg ou aprè l fin satisfè w ou menm. Pran le swen pou chache konn mari w byen pou satisfè l. Genyen de medam tou ki legliz. Nou konn sa yo fè? Du fait que pastè ap di yo pas de sexe avant le mariage. Yo konsève vijinite yo vrè, vijinite yo vrèman. Men, yo itilize anus lan. Gason t renmen nèg ki renmen fanm ki vyèj yo. Medam yo toujou pran nou nan pololo sa. Yo konsève bouboun nan, men anus lan yo itilize l. Se sa k fè medam, pran plezi nou toutotan nou santi lespri nou vle l. Se pa fè moun plezi. Pa twò twò abize anus lan. Itilize bouboun nan tou. Li fèt pou sa. Okontrè, bouboun nan fèt pou l satisfè ni ou, ni mari w. Ou konprann? Medam k ap itilize tou dèyè yo, ki kite anus lan repoze a, Jezi wè nou tande, Jezi ap frape nou. Se te jis pou n te kapab rigole pou montre nou tèlman gon dousè nan twou dèyè a, li pa yon mal, men sèlman a nenpòt ti doulè ki atwòs nou resanti, wè medsen nou. Wè doktè nou silteplè. Nou konnen li trè trè douloure. Se te sijè an pou jodi an m te vin pataje avèk nou, pou m te di nou, se pa yon move bagay sèks anal ye, toutotan w santi w ka fè eksperyans lan fè l, men silteplè pa abize anis lan. Mèsi, yon lòt randevou se pou samdi pwochen avèk mwen menm Michelène Delva toujou k ap toujou sou plato an, avèk Morosi Studio ki dèyè kamera a, e n ap salye Lovely Theneus, Doktè Napoléon Jerry Claude ki te ede mwen a fè rechèch pou nou, a Narcisse Choisy Mo aka Atchassou. Ciao, à bientôt. Je la désire toutes les nuits. M pa konn sa m ta bay pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine m, domine m, domine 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 m. Li pa gen feeling pou gason. Li pa gen feeling pou gason. Pa konn sa m ta bay pou mwen rapwoche l. Chak fwa m rele l, li rakwoche. Depi w pral pale l de renmen, figi l gentan mare, disiplin nan fwon l di w pa pwoche. Chak swa m dòmi se li m reve, m gon defi pou m leve. Tout zanmi m dekouraje m yo di J-Fox pa bezwen pè si se pa bezwen menm depoze CV. Sa domine m, domine m.